alo, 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 men Dadou, men Dadou, men Dadou nou t ap tann nan, men Dadou rive lakay nou nan lè sa. Dadou ap di yon gran bonjou ansanm avèk ou menm, sa depan lè w pral gade videyo sa. E bonswa osi ansanm avèk ou menm ki pral gade videyo sa tou. E Dadou kontan salye tout abòne ki fèk abòne ak chanèl la, nou di w mèsi, ou lakay ou. E ou menm ki poko abòne ak chanèl la, n ap mande w fè sa, ke ou p ap regrèt si w abòne ansanm avèk chanèl la. Lè w fin abòne ak chanèl la, toujou sonje peze men w sou klòch la pou chak videyo nou lage pou w ka se premye moun ki jwenn videyo sa. Epi silvouplè, pataje, pataje, pataje videyo. Jodi a, videyo sa, li ap gen anpil bagay ladan l, l ap yon popouri videyo a. E n ap bat tou pou l pa twò long tou, pou n fè l kout. Ok. Jodi a, nou di mèsi ansanm avèk tout Ayisyen konsekan ki te chwazi vote Joe Biden. Ou menm ki pa inyorans ou pa t vote Joe Biden, se pou ensanse ou pa t fè l. Men sa ki te vote yo, nou di mèsi ansanm avèk ou menm. E mwen menm, m te gentan fè de rèv, m te konnen Joe Biden ap pran pouvwa. Men sa pa t rete m pou m pa t fè videyo a, paske pitit mwen te mande m pou m fè videyo a, mwen fè l. E sa te plis pouse m anvi pou m t ap kenbe yon seri de moun ki te dekouraje sou YouTube, pou m t ap di yo non, n ap gen batay la. E Bondye ap desann Trump pou frekan. Bondye ap avili Trump pou frekan, paske lè w se yon otorite, tout moun koube anba w. Ou gon jan pou pale avèk moun, ou gon jan pou mennen pèp la. Ou pa ka vini, ou vin pran yon pouvwa, se divizyon w vin mete divizyon ant moun nwa, ant moun blan. Li pa fè sans. Se yon dirijan w ye, fòk ou dirije byen. Bondye pran nòt de ou menm. W ap rele moun non, w ap joure moun, w ap di tout kalite betiz ansanm avèk bouch ou, ou pa respekte pèsòn moun. Ou panse se yon towo ou ye, se yon wa ou ye. Ou pa wa. Letènèl dèzame sèlman ki se wa. Ou pa wa, ou pa Bondye. Sa fè Bondye voye Joe Biden kòm yon David pou vide Goliath sa ki pran pòz gwo bibit li, gwo towo, gwo tonton makout li, tankou menm jan yon seri de gang ki gen Ayiti, li pran pòz gang ni pou l vin dirije yon peyi. E pa Etazini w ap dirije an gang nan. Al chache peyi kominis yo pou dirije an gang. Etazini, tout zye mond la brake sou li. Tout moun, menm si w ap viv Kanada, w ap viv Lafrans, nenpòt kote moun nan ap viv la, li toujou ta renmen vini Ozetazini pou l konn sa k Ozetazini an. Sa k genyen New York menm. Epi kounya, ou vini, w ap cancel viza moun, w ap divize moun, w ap vin fèmen imigrasyon, pinga moun antre nan peyi a, w ap joure moun, w ap di yon pakèt tenten. E pèp ayisyen met sa nan tèt nou. Nou vote Joe Biden pou frè nou yo ak sè nou yo ki pa gen papye, ki ap viv ak TPS nan peyi a. Se pou sa nou vote l. Nou pa vote Joe Biden pou l al ranje Ayiti pou nou. Ayiti ka kwit tèt li. Ayiti ka ranje tèt li. Paske se nou menm ki te goumen pran lendepandans nou pou kò nou. Si m vle konprann, sa vle di m gen de ti pitit piti la a. Se tout dwa m pou m pran yo, pou m leve yo bay vwazin ki sou kote m nan pou m di wi, degaje w okipe yo pou mwen. Se sa nou vle fè m konprann. Peyi nou pa ka peyi pa nou, n ap kraze l tout jounen, n ap mete dife, n ap mete bandi pou n jere pouvwa, pou n fè yon pakèt tenten. Epi jounen jodi a nou bezwen, se Ozetazini ki pou al ranje Ayiti pou nou. Menm si Ozetazini ta gen panse pou l ranje Ayiti pou nou, avèk zak malonèt n ap fè la tout jounen, n ap touye frè nou, n ap touye frè nou, n ap met dife nan machin moun, nan kay moun. Nou pa respekte dwa moun. Nou pran jenès la, nou fin ansanm avè l, nou kraze yo, nou imilye yo. N ap touye yo, nou mete gwo zam nan men yo, nou fè yo konnen ke lekòl pa enpòtan, se zam ki enpòtan, ki pou ba yo manje. Epi nou vle pou lòt peyi vin ede nou. Pa met sa nan tèt nou. Nou gen gouvènman nan peyi nou, se pou gouvènman an aranje l pou l sispann pran presyon nan men Ameriken. Gad yon eleksyon k sot fèt madi 3, kilè yo ba rezilta? Se samdi 7 yo ba rezilta eleksyon. Premye fwa nan vi m, m tande yon bagay konsa, tout moun ap plenyen, tout moun prèske fè tansyon, ap tann rezilta eleksyon. M gen 2 timoun piti, 11 an, 9 an. Yo pa vle dòmi, y ap veye tann rezilta. Kisa timoun sa yo konn nan afè politik pou yo ta nan politik? Si tèlman nou gen yon vagabon, malveyan, k ap dirije nou, k pa respekte moun, ki rasis, k ap mete divizyon, lè yon bagay pase, polis ap touye moun nwa, li pa janm kanpe pou l mete yon otan nan bagay yo, se dife l ap pouse plis. Kòman w ta vle pou ta rete sou pouvwa sa pou vin gouvène nan peyi sa toujou? Ebyen, Bondye ki nan syèl la, se yon Bondye vagabon l ye? Pou l ta kite yon vagabon konsa k ap divize yon mond? Pou pou vin mete sou sa nou gen la avèk yon kowonaviris k ap touye moun maten, midi e swa. Avèk presyon n ap viv nan mond la. Ou konn yon maladi la, ou kache maladi a ou pa menm di sa, pil moun mouri. Bondye pa pran nòt. Pil timoun ou lage san manman, san papa yo. Madanm ou lage san mari. Mari ou lage san madanm. Fanmi nèt ki ale nèt kowona touye yo. Epi ou vle vin antre nan tèt mwen pou di m wi, kowona pa anyen. Ou te fè l w al lopital, ou gen lajan. Se nòmal y ap chache tout kalite medikaman pou yo fè po pouri, pou yo ba ou. Pou w retounen. Se yon ti zè pou voye, pou al chita nan kay ou a. Ale, ala, kay ou a pi bèl. Ou gen yon bèl kay konsa, epi pou wè, se anndan mezon blanch ou bezwen abite. Paske ou bezwen fè krim, ou bezwen touye moun, ou bezwen imilye moun. Enben, antouka, lè w twò chèf, lè w panse w twò chèf, lè w panse w twò wo, Bondye pran w li fese w atè. Epi l pran yonn byen ba, li leve met sou tèt ou pou dirije w. Enben, jounen jodi a, se sa k ap pase w la. Pou derespektan, pou bouch sal, pou frekansite w, pou kòm vagabon ki vini pou kraze yon mond konsa, enben Bondye jete w atè plat. M ap di w sa Donald Trump, m pa pè w. Ou mèt ramase mezi avoka k gen nan mond la. Chak jou ou mèt al nan kot, ou p ap janm gen eleksyon sa. Se Bondye menm ki desann ou. Ou te santi w twò chèf, ou te santi w twò wo, ou santi w gen twòp lajan. Pouvwa w la twòp. Ou prèske di ou pi wo ke Bondye, men Bondye fese w atè. Pou nou mache sou ou menm, pou nou kraze w anba pye nou. Paske w se yon derespektan, paske w se yon frekan, ou pa respekte wòl ou antanke yon prezidan ki pou dirije. Ou pa bay moun respè. Ou gon rasis rasyal anndan lakay ou. Ou vin tounen yon prezidan kako. Ou vin prezidan, ou tounen yon prezidan gang ki vin fè moun pè pale. Moun pè eksprime yo. Se konsa w te soti pou vin mennen peyi a. Bondye di non sa pa gen dwa fèt. E gen pitit Bondye k ap priye nan peyi a maten, midi e swa pou desann satan sa. Pou nou moute drapo Jezi. Wi, se sa k rive w jodi a. Depanse mezi lajan w gen, djòpò w. Ou pèdi, ou pèdi nèt. Satan, ou pèdi batay, ou pèdi, ou pèdi nèt. Ou pa gen pouvwa la ankò. Ale, ranmase batrakan w yo, al fè wout ou. Vagabon, k ap divize yon mond konsa, ki vini vin do ap vin mete Amerika grade. Ki grade sa? Kisa w vin mete nan Amerika la? Se vin ou vin ou vin touye moun pito. Vin mete divizyon pito ant moun nwa ak moun blan nan peyi a. Ou fè tout moun pè. Ou fè menm timoun pa ka dòmi nan kabann yo. Ap veye tann kilè pou yo ba rezilta eleksyon pou yo fese w atè pou yo kontan. Kòm yon prezidan vagabon ye. Enben, Bondye sèvi ansanm avèk ou. Tout moun ki pran pòz yo wo, Bondye ap rale nou tout desann atè pou l bay pitit li yo mache sou nou pou nou tounen mach pye. Enben, se sa k rive w jounen jodi a. Fòk ou pran leson, fòk ou respekte moun. Lè se yon prezidan w ye w ap gouvène, se pou w gouvène byen. Fè sa w ap fè a byen pou tout moun ka koube anba w. Asasen, vagabon, makout.